Nou vin nan yon pak. Lè m di w pak la kòmsi yon ansanm kote ou fè yon sòt de platfòm, epi moun ki vrèman konn verite a, ki vrèman konnen ki jan bagay yo ye a li menm, li sou tèt ou, epi li chita sou platfòm nan. Ya. Èske w konprann sa m di w la? M dakò. Ou la? M dakò. Si w ap byen analize pou wè, men sa k fè m di w sa kraze n nan. Ou pa sispèk kòmsi legliz lan vin kòm gon politik ladan l, sa vle di relijyon sa a m ap mache, m nan relijyon sa w la, misye nan yon lòt. Ou nan yon lòt, sa vle di. Sa pa relijyon yo ye yo menm, sa e konsèp yo ye. Ban m di w. Men li vin sanse kraze n paske ou vin wè youn ap devye lòt sou lòt. Pa egzanp, lè w kwaze yon temwen Tout sa yo de Kris y ap pale, sa yo e pa relijyon yo ye. Non, m pa renmen nan sans li a. Paske lè w kwaze avèk, tankou ou kwaze a yon moun ki temwen Jewova, li pale w de temwen Jewova, fò w santi ke se moun k ap mache nan liy. Temwen Jewova se yo ki bon. Lè w kwaze avèk yon pwotestan, li pale avè w konsa. Lè w kwaze a yon katolik, li pale avè w konsa. Sa vle di yo chak vin ap. Se ou menm pou chache balanse pou wè ki ladan yo kiyès ki bon. Enben sa vin. Ou konn sa mwen mwen kwè? Èske w konn sa m kwè nan mwen menm? Menm moun ou wè ki temwen an, ki batis la, ki pannkotis la, ki metodis la, ki katolik la, ki nenpòt sa li ye a, o fon de moun nan pèsonèlman, konsyans li ap fonksyone, espri l ap travay, entelijans li ap mache. Moun sa, lè l rete, li pran kèlke segond devazyon, kòmsi l retire kò l nan sosyete kote l ye a oubyen nan adezyon ke l fè, paske nòmalman se adere w adere a yon bagay. Kòmsi pou l pran kèlke minit, li di m pa frè legliz ankò, m pa dyak ankò, oubyen m pa temwen ankò, epi l ap reflechi a leta natirèl. Moun nan ap wè ke l nan erè zanmi. Aprè nan yon sosyete pou ap viv pou wè gen legliz, pou wè gen yon seri de enstitisyon ki la ki pou striktire sosyete a. Lè w ale dan la jungle, dan la forè, dan lè bwa, ou pa jwenn bagay sa yo frè m. Ou janm pase yon kote pou wè chen ap adore? Gen la. Non. Ou rive lwen pou di sa w di a. Non, m oblije di w li. Non men sa yo se espri ki bay prensip sa yo, konsèp sa yo pou yo dirije lemonn. M oblije di w li. Jeneralman, bon m di w, lemonn pa t ap ka fonksyone. Bon m di w, si lemonn pa t kòmsi gen, yo pa t ka mete kòmsi larelijyon, kòmsi pou aprann moun yo viv an sosyete, pou aprann yo le sosyal, nou t ap pase la nan zòn sa yo, kòman zòn sa rele? Sapoti? Nou nan Sapoti epi ou wè Sapoti ap tire wòch avèk astèk, paske moun yo pa nan le sosyal. Anarchi. Wi, jeneralman yo oblije itilize sistèm, kawo, vwala. Donk yo oblije itilize sistèm sa yo pou yo kapab modere moun yo, aprann yo espri, kòm sa di w, espri imanis. E sa yo fè, se wòl sa yo. La religion Men an gwo, paske est mère de l'esclavage. Sa se bon fransè k ap pale, sa se bon pawòl k ap pale. La religion est mère de l'esclavage. Tout bagay ou wè k ap fèt ki an rapò avèk sèvitid, li gon konsèp Dieu, homme. Si mwen menm, mwen se mèt ou, ou se sèvitè m, otomatikman se mwen k Dye a, se ou k òm nan. Pwen bar. Dayè sa m di se sa, sa m fè se sa. M gen dwa de vi e de mò sou ou, m gen dwa de direksyon sou ou, sa m di w fè se li w ap fè, sa m vle w manje se li w ap manje, kote m vle w dòmi e li w ap dòmi, tout sa ke m di, tout sa ke m vle se sa, Otomatikman, se konsèp sa l ye. Si w gade byen, relijyon se pur esclavajis ke l ye. Konprann sa m di w la. Pran kèlke segond pou reflechi a sa m di w la pou wè. Otomatikman, m se mèt ou, se sèvitè m. E pa lòt relasyon l ye ankò non, se òm-Dye l ye wi. Moun ki mèt la, se li k Dye a. Epi sa k ap sèvi a, se li menm ki òm nan. Pwen bar.